Pou m te kòmanse nan chips la, m te kòmanse avèk 1000 goud. Lè m di w 1000 goud la, 1000 goud la se bannann nan m te achte avèk. Men lòt bagay yo, m te pran yo nan men yon lòt kliyan ki te ban m yo. Ou te pran yo kredi? M te pran yo kredi. Ou di yo kredi te fè? Lè m te fèk lanse, m te gen yon ti malalèz pou m te wè kòm mwen, kòm jèn, pil bab menn pou pran lari avèk yon ti bwat lanmou pou ap mache. Si m ap kite konsèy, m ap di tout ti jèn swiv mwen. Menm si nou pa redi m, men swiv mwen, pa pile pye m senpleman paske m pa vle rete. E ale m bezwen ale. Souvan fwa, ou toujou tande jèn ayisyen yo ap di yon sèl bagay, ke Ayiti pa gen travay. Men, yo pa janm eseye kreye anyen, yo pa janm eseye nan anyen. Ebyen, jodi an la, m pral prezante nou yon jèn gason ki gen sèlman 30 lane, ki chwazi fè yon ti biznis, kote ke se avèk biznis sa, li ede tèt li, li ede fanmi l, li ede pwòch li. Jodi an la, m ap prezante nou chèf li. Misye se yon jèn gason, ann avanse ansanm avèk nou kameramann nan, avanse. Misye se yon jèn gason ki chwazi fè biznis chips, kote ke l ap vann chips ansanm avèk tout popilasyon leyoganèz la. E m pral fè yon ti pale ansanm avè l, mwen pral mande li kijan l te kòmanse biznis lan. Nou pral aprann plis de misye. Zanmi pa m, kòman nèg ye? Anfòm wi. Ban m di w, e jodi a la ou wè m debake lakay ou, m vin pale ansanm avè w. Zanmi m, depi kilè ou kòmanse biznis sa? E m pap ka ba w jou, m pap ka ba w dat non. Avan m kòmanse te non pa m se Chèf Li 509, m se yon tiktokè. Ke pou m te lanse chips la, pandan m lekòl, pandan m ap aprann kizin nan, ke m te renmen fè manje. Men lè m vin wè ke fò m ta gen tout ti modòd yo nan men m, ti savè, kijan pou m prepare tout bagay, ke m oblije al lekòl. Ok, kidonk ou se yon chèf kwizin? Wi, m se yon chèf kwizin. E pandan m lanse kokiyòl, e se avèk kokiyòl la m plis, avèk lòt moun, lòt fanmi k ban m bra, men e avèk kokiyòl la m te plis lanse pandan m al nan pak e Gérard Christophe, ke m wè yon lòt bèl ti demwazèl k ap vann chips. Men nan moman an, konnen ti bagay zizi, yo pa ret sou kokiyòl mwen, se sou chips la yo kanpe. M di kèt, m pa ka yon chèf pou m ap soufri menn. Menm si m poko jwenn gato, m poko jwenn gran kremas, lè sa m poko gradye non. Men m ap lanse. Ou te nan kou an? M te nan kou a. M te lekòl. Men kounye a m tou al, m di m pral eseye, epi m tou pran de grenn bannann, m pran youn ki byen rèk, youn ki pa byen rèk, ke m lanse l, m lage l sou TikTok, m wè l bon, epi m di m ap lanse nan chips la. Vrèman vre m lanse nan chips la, e m wè m ap pase. Pase m ap pase, gen lòt moun ki kòmanse ap mande m an gwo, men malgre m pa gen gran machin, on e ti sa m gen, m ap degaje m avè l. Ok, ban m di w. E a konbyen kòb ou te kòmanse biznis sa? E pou Konbyen kòb sa te koute w pou te kòmanse, pou te ka apwovizyone moun ou pral bay yo epi pou te vann? Pou m te kòmanse nan chips la, m te kòmanse avèk 1000 goud. Lè m di w 1000 goud la, 1000 goud la se bannann nan m te achte avèk. Men lòt bagay yo, m te pran yo nan men yon lòt kliyan ki te ban m yo. Ou te pran yo kredi? M te pran yo kredi. Ou di yo kredi, te pran yo kredi. M te pran yo kredi, epi lè m wè chips la ap mache, e menm enstan tou, pandan m nan chips la, epi yo pote lòt bagay ban m fè gato, kremas, epi m tou ret la, tanzantan m ap lanse, m ap lanse. Epi m tou kenbe, kenbe m kenbe, m gen yon detèminasyon ke m bezwen rive yon kote. Men malgre m ap di w sa, m poko gen madanm, m poko gen pitit non frè m. E se ka matant mwen m ye pou le moman. Ke m ap viv, m ap viv ase byen. Jan l vini n ap pran l. Jan l vini n ap pran l. Kounye la, e m p ap fè twòp tan ansanm avè w, men n ap brèf sou kesyon. Sa m bezwen konnen, kesyon m ap poze w, kijan sa ye ekonomikman? Kijan benefis lan ye? E pou le moman, benefis la pa twò. Èske se 50 pousan ou fè sou manman lajan an, oubyen se 20 pousan, 30 pousan, kòman sa ye? E m fè 20 pousan. Paske ou konnen, e ki jan pèp la ye, deja pa gen lajan an Ayiti, tout moun ta renmen w met bagay la gwo. Tout sa w mete lan sachè a, moun yo di l pa bon. Mwen menm kijan m fè pa m lan, m met logo chèf Louis 509 sou li, paske lè yon chèf ou ye, ou pa dwe fè bagay yo menm jan a tout moun. Gen moun ki wè w ap fè, e l al fè tou. Epi l ap fè nenpòt bagay, epi l ap pran erè kanmenm. Mwen menm, menm si m di m ap fè 50 goud, m fè yon bon 50 goud, m prezante l byen, epi m fè bagay mwen byen, bon savè, epi bra kale, menm jan pèp ayisyen renmen di l la. Wi. E, donk, kounye la, e sèl chips bannann ou fè, ou fè lòt chips? Oh, oh, depi l ka rape, bradal. Ou fè chips la? Patat, lam, pòmdetè, e, bon, lòt semèn nan, m ap ba yo manyòk. Depi yo mande manyòk, depi l ka rape, bradal. Ou konn wè nèg ki konn ap di bradal la, tout bagay. Ou ka di nou ki pi gwo difikilte ou rankontre nan biznis sa, depi lè w kòmanse? E, pi gwo difikilte, pa tèlman gwo difikilte non, men lè m te fèk lanse, m te gen yon ti Malalèz pou m te wè kòm mwen, kòm jèn, pil bab menn pou pran lari avèk yon ti bwat lanmou pou ap mache. Men gen moun ki byen ake yo, gen moun ki pa byen ake yo, y ap gade w yon jan. Men, malgre sa, nou kenbe, nou prale, tank nou prale, n ap jwenn moun k ap renmen nou. Paske gen kèk moun ki nan lari a k renmen sa w ap fè a, gen moun ki pa renmen l, men gen anpil ti jèn tou k konn ba w ankourajman, malgre yo p ap fè sa w ap fè a, y ap ba w ankourajman pou w ale. Men, yon gwo bagay nan bagay sa menm, gen moun ki p ap fè sa w ap fè a, epi l ap mande w 100 goud nan sa w ap fè a. Men lè sa m pa pran l twò grav tou, m bay li. Paske gen tout sa w ap fè, gen byen gen mal ladan l. Gen moun ou bay li, ou sekirize tèt ou, paske ou pa konn ki bò w ap tonbe. Ok, mwen di w. Kounye la, kesyon distribisyon, kòmsi lè w fin fè chips lan, kijan w bay li? An gwo oubyen an detay? Èske w gen kote w pase w bay li an gwo? Èske gen kote w, èske se an detay ou plis vann li? Pale nou de sa. Pou le moman, m jis tcheke a plizyè makèt. Ou bay makèt tou? Yo pa pran nan men m. Yo di yo gen moun ki ba yo deja. Ki ba yo deja. E sa pa dekouraje m tou. E ale m bezwen ale m prale. Men pou le moman, pandan m nan JSL la, moun yo goute chips mwen an. Ke gen moun k ap rele m, m pa menm rekonèt menm, k ap rele m yo bezwen an gwo. Ke ou konnen, poko gen gran mwayen men, pou mwayen transpò a pou m ta al fè livrezon an. Men m mande yo fè yon ti jan pi prè, tankou yo ka pran yon moun ki ka, egzanp, ki ka sot Tigwav, li ka pran ba yon moun li pran l nan men l, epi sa ap rive mye pou mwen, paske, ban m gade, dimanch la, m pa bezwen met ki dimanch, dimanch la, m gen yon livrezon pou m al fè, men m pa bezwen di ki bò tou, paske bagay la konplike an Ayiti pou le moman. Donk, e, se yon trè bèl inisyativ, men mwen renmen sa, m apresye jèn ki ap fè efò. Ou wè sa m di w nan? Donk kounye a, si w ta gen yon ti konsèy w ap kite pou jèn yo, jèn parèy ou yo, ki sa l t ap ye? Kisa w t ap di yo? E si m ap kite konsèy, m ap di tout ti jèn swiv mwen. Menm si nou pa redi m, men swiv mwen, pa pile pye m senpleman paske m pa vle rete. E ale m bezwen ale. Si m pa rive nan sa, sa ka rive gen yon lòt moun ki renmen sa m ap fè a, epi l ban m yon lebra. Lè sa l ap bon pou mwen tou. Paske mwen m gen yon, kijan m te ka di sa, m gen yon rèv, men rèv la pou l ale se sa pou m kenbe. Si m lage l, rèv la p ap reyalize paske kote m vle ale a fò m ale. Tout rèv mwen fò m gen yon restoran, fò m gen yon atelye. M pa di l ap chips senpleman, l ap gen tout bagay yo ki fè pati de kizin ladan l. Ke jan m wè Leyogàn nan tout ti jèn, gen anpil ti jèn ki nan lari a k ap siye machin, moto, ke m ta renmen pran nan lari a, men m pa di e sa l ap ye non, men m ta renmen fè sa. Donk, se yon trè bèl inisyativ. Kenbe konsa brother, kenbe konsa, avanse konsa epi n ap di moun yo ki bò w ap di moun yo pou yo follow w? Paske w di w sou rezo sosyo a tou. E w ap jwenn mwen sou TikTok. Sou ki non? E Chef Louis 509. Men tou, pa twò lwen ke n ap ateri sou Facebook la. Paske m lage kèk ti videyo sou Facebook la, men pa videyo manje. Men n ap vini, e ti pa ti pa pou n rive kote nou vle ale. Ok, bay moun yo nimewo telefòn ou, si yo ta vle pran chips an gwo nan men w. Si yo bezwen pran chips an gwo nan men m, ou konnen an Ayiti rezo toujou ap bay pwoblèm, men nou ka tcheke m sou 37 76 06 19, sa e pou Digicel, Natcom nan se 55 71 29 82. E w ap jwenn, ou konnen gen moun ki renmen ede moun, fò m di sa papa. Si w bezwen yon ti kòb ban mwen, ou ka tcheke m sou Digicel la, paske Natcom lan, ke m bliye kont, e pou m fè, wi, kont Natcash la. Bon, se te yon plezi, e m ap mande nou, si w renmen jan de videyo sa yo, pa ezite abòne ansanm avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon an, yon fason pou w pa rate pwochèn videyo m ap lage pou nou lòt semèn. M ale, a la pwochèn!